Kouman nou ye tout fanatik Robens Officiel TV yo? Kouman nou ye? Jodi a m ap fè ti bout videyo sa pou m moutre nou kòman sitiyasyon an ap dewoule nan peyi Dayiti. Alò m p ap fè l twòp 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 non. Gen anpil moun k ap pale ki pa ko konnen kòman mouvman an ye ankò nan peyi Lèzetazini. E m ap fè ti bout videyo sa tou pou m kapab tou esplike yo kòman sitiyasyon an ap dewoule. Brèf, aktyalite k ap domine nan peyi Dayiti pou le moman la a, Nasyonzini mande a chak peyi yo pou yo ba li de twa grenn militè. Lè m di de twa grenn militè, li ka gen, li mande yon twa grenn nan chak peyi. Nan chak peyi yo, li mande yon twa grenn militè. Jis se pou l kapab ranfòse leta ayisyen an. Paske gen twòp, li wè, li di bandi fin pran peyi a, li p ap dakò pou bandi pran peyi a konsa. Se gras avèk prezidan Jovenel Moïse ki mande pou Nasyonzini ede yo avèk peyi Dayiti. Ebyen, jan nou wè l la la, jan nou wè l la la, se konsa l ye, Nasyonzini ap ede Jovenel Moïse rekipere kèk estabilite nan peyi Dayiti. Li mande yon bakòp avèk lè peyi Lèzetazini Damerik, avèk tout peyi, tout gran peyi yo, tout peyi nèt, tout mande èd a tout peyi yo nèt pou yo ba l de twa grenn. Enben, m konnen Lèzetazini ap ba l enpe, epi Kanada ap ba li, tout peyi yo nèt ap ba l yon de twa grenn militè pou yo kapab ranfòse leta ayisyen. Enben, se aktyalite sa a k ap domine nan peyi Dayiti nan moman la. E brèf, sa k ap domine nan peyi Chili pou le moman la, se kowonaviris la ki ap vale tèren, ki kontinye ap fè, k ap taye banda l, k ap taye chèlbè l nan peyi Chili. Nou deja konnen nan moman sa a, li fè fredi nan peyi Chili. Enben, se l'une des raisons ki fè kowonaviris la jis ap milipile moun yo, y ap manipile moun yo, jis, eskize. E ou konnen depi l fè fredi, kowonaviris pa zanmi avèk fredi. Men se l'une des raisons ki fè l ap taye chèlbè l. Jodi a sèlman, yo anrejistre 8680 ka nèf. Sa vle di ke moun ki fèk gen kowonaviris. Jodi a sèlman, jodi 28 la, 28 me a, yo anrejistre yon afè de 8980 moun ki gen kowonaviris nan peyi Chili. E sitiyasyon an vrèman terib nan peyi Chili pou le moman m ap pale avè w la. Li vrèman terib pou le moman Chili, nan peyi Chili kote m ap pale avè w la, paske kowonaviris la vrèman ap taye chèlbè l nan peyi a. Nou deja konnen akoz de fredi a ki fèt nan peyi Chili. Fredi a manje myèl, li demasya w. E sa fè kowonaviris la mande anraje nan peyi Chili. E m gen anpil fan, m gen anpil fanatik nan peyi Chili, gen anpil zanmi m, anpil kòlèg mwen, konpatriyòt mwen yo. M voye yon gwo kout chapo ba pou yo e m ap di yo tou, e fè dè atansyon, fè pridans, e toujou itilize mask li a, paske peyi Chili nan moman la m ap pale avè w la, kowonaviris la manje myèl, li fè anpil ravaj. E m ap mande nou pou nou kapab pran dè prekosyon, pou nou pa atrape maladi sa. Lè n ap moute bis yo, toujou itilize mask li a, e toujou mache avèk ti alkòl jèn nan valiz nou, ou konprann? Pou nou kapab pase nan men nou, pase pou nou wè, pou nou kapab evite zanmi, fanmi nou, pitit nou, pran maladi sa a. Paske, imajine w, lè yon Ayisyen pran kowonaviris, e bueno, toujou nan peyi Chili, yo trete l byen, men se pa sa nou ta vle. Paske, si ou vin chache lavi, se pa maladi ou t ap mande Bondye pou rankontre, men, daprè jan fredi a ye nan peyi Chili la, e jis n ap mande tout moun yo, fèt atansyon, fè pridans, dakò? E aktyèlman, m ap mande nou, fin gade videyo a nèt, tande, gade videyo a nèt, paske gen de bon enfòmasyon ki pral tonbe nan peyi Lèzetazini, paske gen anpil moun k ap mande, ki t ap mande pou m fè yon ti videyo, pou m esplike yo kòman sitiyasyon an ye nan peyi Lèzetazini. Sa vle di ke, ki desizyon prezidan Joe Biden pran avèk imigran k ap plede antre nan peyi a, e ki desizyon l pran pou anvè papye l ap bay moun sa yo, e ki desizyon l pran avèk moun sa yo, kòman yo kapab rantre nan peyi Lèzetazini Damerik. Brèf, sa m ap di nou, Prezidan Joe Biden, ki siyen yon lwa la ki vrèman terib, ki vrèman enteresan. Jou te 21 avril 2021 an, li siyen, depi yon moun nan tè sa a, ou sipoze ba l papye. Ou sipoze ba l ti pyès li. Han, yon bèl kesyon, yon bèl inisyativ. Depi yon moun te antre nan peyi Lèzetazini Damerik 21 an la, l ap tou gen, l ap tou kalifye pou ti pyès li. Men kòman ou kapab jwenn ti pyès sa? Ti pyès sa, y ap ba w ti pyès sa, w ap bezwen afè de 545 dola ameriken pou kapab full ti pyès la. Sa vle ke w ap ti pyès la avèk tout kat travay ou, 50 dola ameriken pou ti pyès la, 410 dola pou sa ki gen rapò avèk kat travay la. Kat travay la, se yon kat travay ke ou avèk kat travay sa ou ka fè lisans ou pou kondwi, ou konprann, avèk ke se kat travay sa pou genyen pou kapab travay nan peyi Lèzetazini Damerik. Ebyen se Prezidan siyen, men sa vle di ke moun k ap, si gen kèk moun ki kapab ranpli, ki kapab full li pou ou, w ap peye l mendèv li. Dakò zanmi m? Men se toutafè nòmal sa, e jan prezidan an fè l la, monchè, se pi gwo bagay ke li te ka fè pou imigran. Men sèlman, se pou Ayisyen fè l, li pa fè l pou tout nasyon. Pou Ayisyen fè l. Sa vle di ke gen yon rimè k ap kouri, ki di, e gen anpil moun k ap poze m kesyon, fè konnen, e yo di apati de desanm, depi yon moun pa antre Etazini Damerik, li p ap ka antre ankò, y ap fèmen pò a. Wè non, m pa konn si se vre non. Sa vle di ke m ap chache enfòmasyon pou m konnen èske se vre, èske moun kapab antre nan peyi Lèzetazini Damerik san difikilte, paske Prezidan Biden, tout fòs li, tout kouraj li, li vle ede imigran. Brèf, e jan nou ka wè l lan la, e m ap fè yon ti dyòlè tou piti. Ti machin sa nou wè la, ke m fè videyo a sou li, se yon ti machin ke m fèk pran. Li pa tèlman chè non, men se ane 2017 li ye, jan nou wè l lan la. Men jan nou wè l lan la, se afè nòmal. Men li, jan ou wè l la, se afè nòmal. Bon, ou konnen, paske lavi a se konsa li ye, yon tan pou pase mizè, yon tan pou kapab rejwi. Mwen m pa di m ap rejwi, men m panse nan mitan sosyete a, m gen plas mwen kanmenm. Bondye konn tout bagay, n ap toujou priye Bondye, n ap toujou mande Bondye oryantasyon, e Bondye ap toujou ban nou fòs ak kouraj pou n travay pou fanmi an. Se toutafè nòmal, e ti mesye m yo, m toujou renmen nou, m salye nou, e m ap mande nou fò nou toujou kapab itilize mask a li a e lave men nou avèk alkòl jèl. Mezanmi, wout la pa fasil, e mwen menm se wout la mwen te pran, se wout la mwen te pran de Chili, m antre Pewou, m antre tout peyi yo jiskaske m antre Lèzetazini Damerik. Alò mwen m p ap janm dekouraje yon moun ki vle pran wout la, dakò? Tout moun ki vle pran wout la, m p ap dekouraje nou, men mwa ki pi favorab pou nou ta pran wout la, se mwa ki gen rapò e janvye, fevriye, janvye, fevriye, ak kòmansman mas. Kòmansman, si ou pran finansman fevriye, w ap rive kòmansman mas, l ap bon pou ou. Paske, e si ou antre nan mas, mas la ap kòmanse gen lapli. Ou konnen forè pa janm pa gen, forè pa janm pa gen lapli. Jis pou w kapab, lè gen lapli tonbe, koulye a ravin ap desann, ou konprann, rivyè ap desann, ou kapab gen pwoblèm. Dakò zanmi m? M ap ankouraje tout moun k ap pran wout la, bat pou pran wout sa nan pati de janvye, fevriye. Lè sa l ap pran pou ou. Mwen menm m te pran wout la, se nan mwa de fevriye m te pran. Se nan mwa de fevriye m te pran. Gras a Dye, mwen atenn objektif mwen. M te pran wout la 4 fevriye. Mwen rive Meksik 19 mas. Se toutafè nòmal. Epi mwen menm, mwen atann papye Meksik la, epi mwen franchi m, mwen antre Lèzetazini Damerik. Se toutafè nòmal. Mwen salye tout fan mwen yo, tout fanatik Robens Official TV yo, one love. Yon moun ki bezwen bon jan enfòmasyon plis sou kòman ou kapab rantre Lèzetazini Damerik, ou kapab ekri anba pòs, anba pòs nan espas kòmantè anba videyo sa a, ou ekri m an prive, epi mwen menm m ap ba w tout detay ki genyen zanmi m. Anben pa gen pwoblèm non, se la m te, se la m ap rete avèk nou, pase gen yon nouvèl m pral fè pita, jis ki kapab bay bon jan enfòmasyon kòman yon moun kapab, kòman yon moun kapab antre nan peyi a. Anben pa gen pwoblèm zanmi m yo, ekri m anba pòs videyo a nan kòmantè a pou plis enfòmasyon. Men se la m ap kite nou wi zanmi m yo, Ayisyen m yo, one love, Robens Official TV, se toujou se Robens la wi, one love Ayisyen m yo, boom.